Aprè pwogram nan, aprè pwogram nan, tèt la chaje, ou konnen fò m dechaje l. Aprè pwogram nan, aprè pwogram nan, tèt la chaje, ou konnen fò m dechaje l. N ap boule, n ap boule, n ap boule, boule kòb la, boule gwòg la. E m pral pentire bagay sa pou madanm nan. M pral pentire bagay sa pou madanm nan. Sa fè twazyèm jou m. Si m te jwenn, si m te jwenn nan ranyon la, li ta byen al ede m fè kèk kout penti anba. Sa pa, ou pa janm wè l nan zòn nan. Ou tande se pwofesè li ye. Lavi. Madanm nan di m pou m bay kay la koulè woz. Depi w wè sa, kèk moun ka amourez. Oh! Nan ranyon! Nan ranyon! Nan ranyon! Hey! Manman! Nan ranyon! Sa w fè anlè a la? Dede? Sa w fè anlè a la? Ah, Dede, yo anonse move tan, m pa gen tan m rive lakay mwen. M tou apiye m la pou m fè somèy la. Wi, men nan ranyon se pa sou yon nechèl pou moute anlè pou ap, bon si w sot tonbe. Mezi, anba gen inondasyon, se anlè pou w rete. Ou pa wè sa k ap pase nan peyi nou an la? Lè gen inondasyon, lè gen move tan, m tou anlè. Mezanmi, nan ranyon desann bra a monchè. Ou pa ka jèn gason pou moute sou yon bra wo konsa pou ap dòmi. Si pye w chape. Desann, desann, desann. Dede, an palan de sa, m gen yon bagay pou m esplike w. An men desann, desann. Lè w desann anba w a esplike m. Men mwen avè w wi. Gadon zen mezanmi. Depi kilè w la? Ou gen bon tan anlè a? Monchè, lè w ap dòmi ou pa konn anyen Dede, men m gen kèk tan m ap fè somèy anlè a la. Sa k pase? Tann, tann, tann. Sa k genyen menm Yonyon? Bon, nan Yonyon, ou moute jous anlè sa pou al dòmi? Sa sa te genyen si w te lage kò atè a lè w kouche? Te gen bèt, move tan, talè w tande dòmi pran m, move tan, inondasyon, m tou ale. Sa k pase menm? Dede m gen pwoblèm. Non men, ou pa menm bezwen di yon moun ou gen pwoblèm, nenpòt moun k ap gade w la, k ap pase la, l ap wè w gen pwoblèm. Bon, si w ka moute anlè sa pou al dòmi nan yon, ou pa menm bezwen di m ou gen pwoblèm. Sa k genyen menm? Dede gen plis ke anlè nechèl la w te wè m nan. Sa k pase? Dede, fon zak nan vil la. Ou konnen, yo konnen m se pwofesè. Èske w konn ti matmwazèl ki rele Marabou a? Wi, m konnen. Ou konn Marabou? Fon zak Dede. Ou fè dezòd? M fè dega. M fè dega. Men sa k pase? Se pa pike m pike l, men m fè dega. Non men, jan w ap di w fè dega, èske se frennen w frennen l oubyen w pike li, sa k pase menm? Dezi, se pa kòmsi pike a kouto, men m pike, m pike l. Ki jan de pike? Nan yon pike w al fè bagay pou mete tèt ou nan pwoblèm bò isi a, non? Ou ki deja gen lontan moun pa wè w pou al nan kouto, ou te nan batay avè l? Dede, mwen konnen gagann ou twò fò. Se ou m fè konfyans. E se sèl ou k ap konnen l, Dede. Paske ou konnen moun nan zòn ou konnen se pwofesè m ye, m chaje lajan. Se yo k konnen m pa gen kòb. Sa k pase menm? Sa k pase? Ou te batay avè l oubyen sa ou prete kòb nan men l? M ansent marabou. Hey! Marabou wi! Dede gagann ou twò fò, pale twò fò. Paske ou konnen yo konnen nan bouk la la se pwofesè m ye, m gen kòb. Se yo k konnen nan yo pa gen kòb. M ap kite zòn nan. Men sa mari a di menm, sa mari a di? Sa w ap di la de sa k mari a Dezi? Malere konn gen fanm. On pwofesè m ye. Tout moun nan bouk la konnen m gen kòb w ap pale de mari. Dede, ban m esplike w pi byen. M ansent marabou plis ke 3 fwa. Ey! Ey! Wi, Dede. Marabou m konnen an, wi. 3 fwa, Dede. Men Dede, jan m wè bagay la, m ap kite bouk la. Non, ou pa ka kite bouk la. Si gen pou kite bouk la, se moun nan k vin nan zòn nan. Ou pa gen manman, ou pa gen papa. Kounye a, se mwen k manman w, se mwen k papa w. Kòrèk. Si w gen pou kite zòn nan, se ki l fè, se moun nan k pou kite zòn nan, men ou pa nan zen kite zòn. Kijan pou ta fè kite zòn nan? Men nan yo, kijan w fè ansent li la? Nan kisa w te ye pou w ansent li? Dede, fi a swe di san, epi l di m li gon ti maladi nan pye. Anben se li menm, anben se ou menm m tande ap pale anba, m tande marabou pran kle kou, se ou k ba l kle kou a? Dede, li di m kenbe l. Lè l di m kenbe l, mwen menm, mwen m pa konn ba l, li m peze l, mwen m pè. Men nan ranyon, si w al nan fè lamou ak moun nan, w al nan ba l kle kou, nan kle kou ka gen lanmò, bon, si marabou te mouri anba w, si l te mouri anba w, sa w ta pral fè? Dede, se li k di m peze l pi fò wi. Paske moun nan ap di w peze l la, ou kontinye ap peze l. Gad jan w pran plezi w nan la mechanste. Moun nan ap di w peze l, ou pa konn si se yon bagay k ap fè l mal. Lanmou kounye a, lanmou vin sou tout fòm. Moun nan gen dwa di w ap peze l. Se leve pou leve sou li wi. Kounye a m pa menm bezwen wè w, ou pran anndan w met anndan l. Bon Dede, kreyòl pale kreyòl konprann, e granmoun ki non, on sèl bagay m ap di w Dede, Lavi m nan men w. M pa gen manman, m pa gen papa. Se ou m gen. Kisa, ki lavi k nan men m nan? M di w lavi m nan men w. Veye sa w ap di a bouch ou. Ah, kounye a se sa marabou al fè. Mwen k la marabou maten, midi, swa, l pa ban m fè nan ranyon l bay fè. Lajan wo. Fò m jwenn avèk marabou, fò m jwenn avè l. Fò m jwenn avè l. Ah, nan ranyon ansent marabou? Hey! Kounye a nan ranyon al nan bay marabou kle kou. Wè, al nan ba l kle kou. Oh! Tonton? Mezanmi, manman, kijan w ye? Nou anfòm wi tonton, nou la. Kijan fanmi an ye? Tout moun la, n ap lite. Kote w pral la? M pran nouvèl la wi. Ki nouvèl sa? Nouvèl la, sa k ap sikile nan lari a. M pa konnen non. Bon nouvèl? Antoulèka Mabou, mwen la nan bouk la avè w. Mwen la nan bouk la avè w. Wi. Si toutfwa ou ta gen yon bagay ou anvi pataje, ou ta rele m pou mande m. Papa m tande w nan pran kle kou kounye a. Wi, m pran kle kou, m gen mari. Chak swa mari m ban m kle kou. Mari w ki ba w kle kou? Wi. Mari w ki ba w kle kou? Wi, tonton. M sot bò gadyen la, e pa konsa non yo di bagay la. Kijan yo di w? Nan ranyon, m tande m nan ranyon, w al kouche a nan ranyon, nan ranyon ba w kle kou. Ki moun ki nan ranyon an? M pa konn moun sa a. Antoulèka marabou, si m nan zòn nan avè w m pa malad, ou gon bagay w ap distribiye, w ap vin kote mwen w ap di m tonton, èske m vle pran bagay? Se pa nan ranyon w fèk vin nan zòn nan la, tou swe tou bouke se nan ranyon w al bay drive w anba bannann nan. Tonton m pa konn nan ranyon. Men nan ranyon di l drive w, nan ranyon di l drive w. Se pa vre tonton. Ki kote m ap jwenn nan ranyon sa a? Kote, ki kote l ye? M pa konnen l. Kote m ap jwenn nan ranyon? Kounye a la m la m pa malad. M ka degaje m tou. Nan ranyon w fèk parèt. Ou pa konn si moun nan bon moun, si l se move moun ou gentan al ba l. Kounye a la konbyen kle kou l ba w? M pa pran bagay sa. M pa konn nan ranyon. Ki moun ki nan ranyon an? Di m kote m ap jwenn nan ranyon pou m al fè l. Men li di w ansent pou li marabou. Di m kote. Li di w ansent pou li. Mwen menm ansent pou nan ranyon. Mwen pa konn nan ranyon pou m ansent pou li tonton. Kòman sa fèt? Nan dòmi? Antoulèka kite m di nou, m nan zòn nan avè nou, si se kite pou m kite zòn nan pou lè m tounen pou nou ban m enpòtans, di m kite zòn nan. Paske si m la avè nou, nou pa konprann valè m, nou pa konprann enpòtans mwen. Gade, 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 bèl bagay. Poukisa ou pa pataje avè m tou? Tonton, di m kote m ap jwenn nan ranyon pou m al fè nan yon esplikasyon, paske m pa konn moun ki rele konsa. Alò, marabou, alò marabou, se lanbe m pa ka lanbe tou. Se ti lanbe m pa ka fè tou. Gen lè se yon lòt bagay ou anvi pale avè m, tonton, m pa konprann. Wi, m pa nan ranyon, ou p ap konprann. Di m kote m ap jwenn nan ranyon an. Bò gadjè a, toujou a yon valiz sou do l. Bò gadjè a. Ok, m pral pou li. Moun nan la avè w. Moun nan la avè w. Li pito al plimen yon lòt moun. Moun nan la avè w. Jiskaprezan mwen menm, m ka gouye toujou. Li pito al bagay ak nan ranyon. Wè nèg la, wè nèg la kwit chat la, l pa ba nou, granmoun. Mwen m pa t sou manje chat. Ou wè mwen menm, se mwen ki reskonsab Okap. Responsab Okap, wi. Yeah. Ke tout kote ou pase Okap, ou mande pou Jòfèy, w ap jwenn Jòfèy. Jòfèy! Wè mwen nan ranyon. Se mwen ki responsab tout Pòtoprens lan nèt! Kibò? Kibò? Se kibò ou konn Pòtoprens lan, Jòfèy? Mwen menm lè m al Pòtoprens, m al Tibwa, m al Kwadèboukè, m ale Vilaj, m ale ki kote, Kafou, m pa janm wè w. Tan, Jòfèy ban m di w ti pawòl. Kòmsi jan w ap pale la, On kote lapolis bay liy de lon dwa, menm polis pa ka pase. Yo met liy wouj sou li. Kòmsi se lè w ale w vle m ale mwen menm. Mwen se mwen k reskonsab Okap. Lè w vin Okap, ki kote w konn ale? Jofèy, pandan w di responsab Okap la, m toujou Okap, m pa janm wè w mwen menm. Ou di ou toujou vin Okap. Ki kote w konn ale Okap? Jofèy, wè mwen, M toujou nan ri 13 la, m toujou bò katedral la. Enben mwen m pa katolik. Epi ou responsab, ou responsab Okap? Oh. Bon. Jofèy, ban m di w ti pawòl. Èske, èske w konn bo? Tout tan m ap bo. Ou konn bo wi? Tout tan m ap bo. Depi m piti m ap bo. Ann kole. Tout tan m ap bo. Ou fò nan bo? Oh, espesyalis m ye nan bo. Ok. Èske w konn pran lang? Lang? Pran lang, pran lang! Tankou m. M ka pran lang. M pran lang. Ou pran lang wi? Of course. Ok, Jofèy. Pran lang mwen. M pa fè masisi non. Non, se pa masisi, gade. Non, non, non. N ap bwè gwòg nou pase. Si w ap pale de lang kounye a ou vire nan faz masisi. Fò w tande m, granmoun. M pa masisi. Ok, n ap pale eksperyans se zanmi a zanmi. Eksperyans. Se nou de k ap bwè gwòg nou, fò w kite m pale. E zanmi k ap bwè gwòg nou, ou di w konn pran lang. E nou de k la, nou ka fè eksperyans pou m koute w pale. Mwen m konnen mwen m se espè m ye nan pran lang. Lang gason toujou gen sèl. M pa pran lang. Bon. Ou konn sa k pase? Si w vle pran lang, chache yon masisi parèy ou. Yo! Wè. La, m pa ka tande w. M anba gwòg mwen, m pa kouche kouche w. Ou pral kouche kouche w? M pa nan masisi mwen. Men pa bliye, lè w leve, m pral moutre w ki yo pran lang wi, tande. Sou mwen? Sou mwen ou pral pran lang? Nèg la manje chat la, l pa ba nou. Wè si n te yenn vyann chat sa, nou pa t ap nan eta nou ye a. Granmoun. Lè n leve. Mwen m pa nan masisi. Lè n leve granmoun. Pou nou degaje nou vit mwen. Kibò? Ey! Ki ey? Ey! Ey! E kouche m ap kouche wi. Kouche kibò? M pa nan masisi mwen menm. Chache masisi parèy ou. Ou granmoun kounya se lè sa w ap pran tan pou fè masisi? Ah! Lemonn! Men lajan an kounya li tonbe nan masisi wi. Chache yon moun pou fè vi w. Kote kounya mwen se mwen ou ka vin pran pou fè masisi avè nan otèl ye a. Bon kòm se wòl masisi la l ap jwe, kaka dòmi, dem fucking dòmi sou kaka. Yon. Yon. Ou bon? Oh. Hey, hey! Chita nan bwè kleren. Gade, wè. Gade eta yo. Kounye a ou pa wè yo, ou panse son len moute sou lòt. Oh oh. l ye la? Nan ranyon. Mesye! Sa k pase la? Sa k pase la? Leve. Ki koze sa? Komès la wi, fè m vann li wi Jezi. Chak jou m vini la m vin chèche lavi a. Jodi a pase wè m fè fin vann tout komès la pou m fin vann jodi a. Oh, bonswa papa, kòman w ye? A pa nou, kòman nou ye la? Nou pa pli mal non, ti fig m ap vann la, w ap pran yon bagay? Konbyen yo? Ah, 40 goud wi grenn fig yo. 40 goud? Wi, 40 goud. Oh, men poukisa w vann yo chè konsa? 40 goud ti grenn fig la mesye, w ap pran yon bagay? Men w pa sanble moun k ap vann fig non. Poukisa ou di sa? Nan lè w sanble se sou antèn ou kanpe la nan kafou a la. Non, ou konnen lavi a chè, fò w vin chèche lavi a. Non, kafou a la. Talè, talè, eskize wi. Alo, kòmè, kòman w ye? Sa y fè la? Sa fè lontan wi m pa tande w. A men w konnen, nou la n ap gade. M ap vann de twa ti grenn fig la, m gon moun ki vin achte de ti grenn fig. M ka rele w talè? Wi kòmè. M ap rele w talè, m gon moun ki devan m nan la, m ap rele w. Ok kòmè. M devan manman. M ap rele w. Bon m pa devan w di m devan w. Wi, pè a, 40 goud ti grenn fig la wi. Sa kote w m ye man? Oh wi, se yon fason pale, ou konnen. Oh, ok. W ap achte fen grenn fig la, 40 goud. Men mwen fig a ou chifonnen. Ou chifonnen? Oh! Ko rete 1, 2, 3, 4. 7 grenn fig m te gen la wi. Bon w ap fè yon biznis ou pa kontwole biznis ou. Non, 7 grenn fig m te gen la avan w vini la. Yon nèg vini la menm rete 5. Kote lòt 2 yo fè? M manke 2 grenn fig nan fig la la. Manman, manman, please. Si se nan yon fig an m ye, mete fig an m la. M pa menm vann menm 7 grenn fig m te gen la. Men mwen, vin fouye m. Pou kòman pou m fouye w la, mete fig an m la. Fouye devan. Mete fig an m la, mesye. Bon, si w vle ban mwen, m ap desann pantalon m pou wè. M ap rele anmwey, mesye, kounye a m deplase la. Kote m fouye fig la? Kote m fouye fig la? Mete fig la la, mesye. Mete fig an m la. Pa kite m nève avè w non. Mesye, mete fig an m. M ap rele anmwey, anmwey. Mete fig an m la, mesye. Kounye a m mete ti fig la la, mesye. Kounye a pou moun ap gade m, m te vòlè fig. Mesye, mete fig an m la, m di w. Ok, m ap dezipe pantalon m fin pran fig. Mesye, m pa nan, mete l la, mete fig an m la, 7 yo te 1, 2, 3, 4, anmwey, 7 grenn fig. Oh, kòmandan, on ti fig m ap vann la, 7 grenn fig m gen devan m nan la. Mesye a nèke vini la, telefòn an m sone, men li wi, 5 m rete. Kòmandan. M manke 2 grenn fig la. Madanm, silans, silans. Kòmandan, kòman pou l ap vann on fig, li pa gen kontwòl fig li, pou li di fig a e pèdi? Ki prèv ou gen ke l pran nan? 7 grenn. Madanm, fèmen djòl ou m di w. Ki prèv? Ki prèv? M ap fout ou kou wi. Non, ou pa bezwen bay kou. Mwen mande w reponn a la kesyon poze. Ki prèv ou gen se li k pran fig la? Kòmandan, maten an lè m mete fig la deyò m konte yo 7 grenn fig m poko vann. Kounye a m chita la, 7 grenn fig m soti de zaboka men yo la. Manke 2 grenn fig. E se pa lè w chita? M al pran apèl, kòmandan. Ou fini, ou fini, ou fini, ou fini. Kijan w fè akize l pandan ke l gon kostim sou li? Ou pa konnen se moun ki pi kredib nan peyi a moun k a kostim? Oh, kòmandan. Oh, kòmandan, fò ta fouye, fò ta gade pou wè kòmandan se ou k pou ede m. Ou k pou ede m kòmandan se 7. Tande, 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 madanm, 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 madanm. Fò w respekte sitwayen an. Èske l, mesye, èske w manyen fig madanm nan? Ki kote? Bon, men fig ay devan. Kòmsi se konsa nou pran plezi nou nan peyi pou nou ap akize moun serye? Kòmandan se ou m gen nan peyi a kòm leta bon m on èd kòmandan m te gen 7 grenn fig la m kite mesye a kanpe la m pa fè lwen m te. Ou si se pa ou k pran fig la ou sere l? Non kòmandan. Kanpe m fouye w. Kanpe, kanpe. Non kòmandan, non kòmandan. Kanpe fèmen djòl ou. Fouye devan l. Fouye devan l. Non m pa ka. Non fouye devan l. Li entèdi, li entèdi. Vire, vire. Kòmandan 7 grenn fig, 7 grenn fig kòmandan. Vire m di w. 7 grenn fig m te gen. Poze madanm. 7 grenn fig m te gen kòmandan 7. 7 grenn fig. Fouye devan l. Madanm mwen di w silans. Madanm silans. Kite m fouye. Tann mwen di w! Li pa gen, li pa gen fig. Vire devan m wè. Men ni telefòn an m, telefòn an m gen. Tann! E mwen k pou di w, e mwen k pou di w si w pa. Fè l louvri pye l, tcheke devan l. Ouvè pye w m wè, ouvè pye w. Men ni kòmandan, men ni. Li gen dwa pran fig la. E li menm, e li menm. Ey madanm! Devan nèg la pa te gwo konsa lè li kanpe la kòmandan se vòlè a pou fouye e pa mwen. Chita, chita. E pa mwen pou fouye gade devan nèg la. Gade kòmandan. Ou te tcheke devan m lè m vini an? Mesye, mesye, mesye. Non, èske te tcheke devan? Mesye, m di w silans. Non, kòmandan. Mesye, mwen di w silans. Ou la. M poko ba w lapawòl. Tann, tann. Kite m di w, konbyen grenn fig te gen? 7 grenn fig kòmandan. 7 grenn fig m te gen. Vire m wè sitwayen. 7 grenn fig. Medam, si w vle m ap desann kòmandan. Ee, m pa vin fè malpwòpte sa la. Pa vin fè malpwòpte la, m pa di w desann pantalon. Vire devan, vire devan m wè. Men mwen. Ouvè kostim nan. Men mwen kòmandan. Kenbe de kostim nan konsa. Men mwen kòmandan. La madam, pase men w pou wè. Kòmandan. Remoute l, remoute l, remoute l. Kòmandan, m konn bwa sa pa bwa mesye a non, kòmandan. Ou konn bwa? M konn bwa byen. Èske ou konn bon bwa? M konn bwa, kòmandan, sa pa bwa mesye a. M poze w kesyon, èske ou konn bon bwa? Wi, kòmandan. Ou konn bon bwa? Wi, kòmandan. Repase m, ouvè men, ouvè men. Ok. Li konn bwa m, kòmandan? Kòmandan, kòmandan, sa pa bwa mesye a non. Sa pa bwa mesye a non, kòmandan. Kijan w santi l? Sa pa bwa, li pa di kòmandan, li pa bwa mesye a, sa pa bwa l. Li pa di? Non, li pa bwa mesye a. Kijan w santi l? Kijan w santi l? Sa tankou grenn fig mwen an. Men sa pa bwa men kòmandan. Kòmandan m konn bwa sa pa bwa. Ouvè bagay la m wè. Eh, kòmandan. Tande, tande, tande. Se gason m ye, w pa bezwen pè. Kòmandan. Sa pa bwa w vre non. Sa pa bwa w. Ou wè madanm nan gen rezon wi. Manyen pou w wè. Ant pa l la ek sa. Gade, manyen pa l la pou w wè. Kòmandan, ou wè l pa bwa l kòmandan. Desann pantalon. Nou konn bwa. Desann pantalon. M konn bwa. Desann pantalon w. Bon, kòmandan, bon m pa mare, kòman li fè konn bwa? Desann pantalon w. Ba w bwa? Ou mèt ba l bwa. M ap ba w bwa. Gade pou w wè la, mad. Kòmandan, m te di w se pa bwa mesye a. Mete fig an m la. Bay fig yo. Mete fig an m la. Ou menm pran, pran fig yo, pran fig yo. Ban mwen, ban mwen. Mete fig an m la. Kòmandan, m di w se pa bwa mesye a. Se nou menm sa k ap fè pale moun mal. Ou pa wont, ou pran 2 grenn fig epi w di se bwa w. Kounye a la mwen menm ki chèf nan zòn, kounye a yon kòmandan ta vin parèt ap pran m pou enbesil, pa vre? Pandan w ka di m ou sot nan fanmi ki gen gwo bwa. Hein? Ou sot nan fanmi ki gen gwo bwa. Ba yo. Ou sot nan fanmi ki gen gwo bwa, pa vre? Ba yo se pwote. Kounye a, tande, tande. Sa, bon, w arete. Bon, w arete. W arete. Kòman sa, mezanmi? Moun nan ap desann moun. Nan ap foule moun, moun manje moun. Ey, ey, ou menm m te bezwen wi. Hein, sa w genyen? Apa m tande w ap mache pale nan tout zòn nan, ou kouche marabou, ou bay marabou kle kou, tout moun ap pale de mwen, m konnen w? Sa k genyen? Kòmsi moun pa ka fè rèv ankò? Rèv? Ou fè rèv epi se epi se sou non m w ap mache fè tout moun pou mwen? Ou ansent mwen? Ou konnen w te fè sa vre? Kiyès, pandan w ap di sa, kiyès ki di w sa? Tout moun nan zòn nan, tout jenn gason, jenn fi, tout moun nan zòn nan ap di yon sèl bagay, nan ran yo kouche marabou, li bay marabou kle kou, marabou ansent pou li. Kòmsi m pa ka, m pa ka fè rèv? Kòman w te fè rèv la? E madanm, atansyon, sot bouch ou pa ka toli. Eh, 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 gade, atansyon, atansyon, madanm. Gade, wè mwen nan, m pa, m pa, m pa, Lage m, lage m an! Pa, pa, pa jwe avè m. M pa timoun ki ret avè m. Oh! Gade, pa, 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 pa pèmèt ou wè sa. Pa pèmèt ou wè sa. M ap rele anmwe, m ap rele anmwe pou ou. Rele anmwe. M ap rele anmwe pou ou. Lage m, m ap rele, m ap, m ap rele anmwe pou ou. Mache fè moun goumen nan bouk la. Anmwe! Pou respekte fanm. Anmwe! Pa janm fè sa ankò. Anmwe! Anmwe! Tiye w. Anmwe! Twò kite. Anmwe! Pale twòp. Fè moun ap site non m, fè moun pran pou sa m pa ye. Sove m anmwe! Fè moun konsa. Anmwe! Si ou pa t fè l ou pa sipoze pale. Anmwe! Y ap tiye w la. Woy! Sove mwen! Mouri. Y ap tiye m! Pa gen moun k ap leve m la. Anmwe! Fini avè w! Oh, marabou! Kite! Marabou ap pran Anmwe! Oh! Pa kite m ap tiye l! M ap tiye l! Non, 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 sa k gen la? Marabou, sa k pase yo? L ap mache fè moun pou mwen di l ban m kle kou. Leve nan rayon. Pou li m pa konnen, m pa konn nan rayon. Men poukisa poukisa w oblije toufe l konsa? Pou l respekte fanm. Marabou fè respè tande. Sa k pase nan rayon? Tonton m gen respè pou ou, men kite m manyen jenn gason an. Fi a ta fè kadejak sou mwen. Oh! Li ta fè kadejak sou mwen. Li ta fè kadejak sou mwen. Sa k pase menm? Sa k pase? Li ta fè kadejak sou mwen. Tann, tann, tann nan rayon. Li ta fè kadejak sou mwen. M pa konnen nan rayon. Kanpe konsa pou pale. Sa k pase? M pa konn nan rayon. Nan rayon ap mache fè moun pou mwen. Di li ban m kle kou, li kouche m men m arive ansent. Nan rayon k di sa? Tout moun nan zòn ap fè moun. Tande, tande, tande. Poze, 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 poze. Nan rayon kanpe. Kanpe yon yon. Poukisa, poukisa w bat li konsa? Paske m ap fè l veye bouch li. Li pa fè yon bagay Nan rayon, kisa w di? Kisa w di? Li te fè rèv. Gade! Fi wè fi a sou mwen, fi a fè kadejak sou mwen. Kijan w fè fè kadejak? Fi a fè kadejak sou mwen. M pa konn mesye a non. M pa konn mesye a non. Ou wè tout bagay Dede. Sa l fè sou mwen m ap defann tèt mwen. Tande, tande, sa l di sou ou? Li di li ban m kle kou. Kanpe konsa. Li kouche m. Kiyès? Mesye a nan ranyon. Li kouche m m ansent. Nan ranyon èske w te kouche l? M ap fè l respekte fanm. Dezirab, rèv ou ka fè sa w vle. Nan rèv. Nan rèv ou ka fè sa w vle. Ou wè lè w gen rèv sa yo, al nan latrin nan pou al rakonte. Pa site non m. Pa janm site non m nan bouch ou ankò. A men nan ranyon, si se yon fi l ye, ou site non li, li gen dwa bat avè w, bat avè l non. Dezirab o! Dezirab! Dezirab, tale poko! Dezirab! W ap sispann kite pale, kite pale, kite pale. Dezirab tonnè! Pandan m ap pale avè w la, la m bande. E m bèl bande. Èske w te gentan wè tonton? Mwen menm frè m, m jete m lontan. On kou. Tonton, Depi 2 semèn m gon anvi k ap bat. Hey! Wouch papi, visye kenbe m wi. Visye kenbe w? Al anba pye bwa. Ou pa gen kilòt? M pa gen kilòt. Anben bon, m ap vini. Sa ye la non. Alò Leyons pa vini. A lè m vin gen konesans di Dezirab pou m ba l yon bak rat. E pa bak rat Dezirab, sa w ap di konsa? E bak chat yo di. Ou jwenn mo a, li di pou m ba l yon bak chat. M di men madan Leyon, pa gen kabann, se nan rak nou ye. Kòm se anba yon bwa nou ye, se bwa ou pral pran. M ap ba w yon bak bwa. Pou di tout 4 sezon yo. Mwen menm, Jak, ou konnen m konn nan rans. Oh. Dezirab, sa k pase w la? De ki moun w ap pale la? Sa k pase? Apa w ap fè moun pou mwen? Sa w tande a, e sa l ye menm, papi. Ah, sa w fè tonton Dezirab la, li pa bon. Kòman l pa bon an, papi? Tonton Dezirab tripotay twòp, nou de k fè yon bagay. M wè yon mesye k fèk parèt nan bouk la, l ap eksplike mesye a de mwen, l ap pale de mwen, l ap fè moun pou mwen. E pa sa sèlman m ta fè tonton Dezirab, e touye m t ap touye l. Se Bondye m sonje wi. M kraze dan l pou l pa m pale nan pawòl moun ankò. Oh oh, on moun pa ka gason pou pale konsa. Ki bagay? Li tripotay twòp! Kòman w ta vle wè m fè yon bagay a Dezirab pou Dezirab ap mache rakonte tout moun, yon mesye ki fèk parèt nan bouk la. Dezirab kanpe ap pale a mesye ap lonmen non m. E pa sa sèlman m ta fè Dezirab non mwen. Se moun tankou Uncle Kendji yo, tankou Mendel yo. Hey! Wè moun sa yo? Depi m wè yo. Ou santi w alèz? M santi m nan po m. Mwen bat kounya paske frè m pa ka kontre avè w e mwen menm m ka kontre avè w madan Leyon. Fè frè w kite tripotay!